Bonjour. Lòske nou sou yon paj entènèt e ke n ap achte yon pwodui kèlkonk, an nou di pa egzanp nou sou yon paj Amazon, nou fin achte yon pwodui. Lòske nou wè kòmand ke nou fè an, nou sipoze gade sou lamen dwat, nou wè kote ke l make track package. Sou lamen dwat de kòmand ke nou fè a, nan orders, nou ale lan order ke nou te fè a, nou louvri kòmand lan, nou ale sou lamen dwat de pwodui a, li make track package. Lòske nou peze track package, li ba nou nimewo tracking number pwodui a. Tracking number a, se nimewo sa ki pèmèt ke nou swiv pwodui a an liy sou entènèt. Donk, lè nou vini, pa egzanp, sou yon kòmand ke nou genyen, ke nou te fè, nou vini, nou kopye tracking number a. Men ni, nou kopye tracking number a. Nou wè, li make tracking ID. Lè nou fin kopye l kounya, n ap prale, n ap louvè paj tracking Marabou Freight lan. Paj tracking Marabou Freight la, men adrès li. 50.196.72.222/trackingpackage.aspx. Ok? Donk, nou mèt fè yon screenshot de adrès sa, depi nou tape adrès sa nan nenpòt browser, paj sa ap louvri. Lè nou louvri paj sa, sa n ap fè, lan liy ki make tracking number a, n ap mete nimewo ke nou fèk kopye nan kòmand ke nou t ap swiv lan. Lan kòmand ke nou fè, ke nou bezwen konnen èske kòmand sa rive lan Marabou. Nou mete tracking number an lan premye liy nan, epi nou peze warehouse. Men bouton sa make warehouse, nou peze warehouse. Lòske nou fin mete nimewo tracking nan, li kapab yon nimewo tracking USPS, li kapab yon nimewo tracking UPS, li kapab yon nimewo tracking FedEx, li kapab yon nimewo tracking DHL, li kapab yon nimewo tracking Amazon, jan nou wè ke li parèt la avèk TBA. Donk, lè w fin peze warehouse, kounye a li ba ou nimewo tracking nan. Depi ke koli a rive lan Marabou Etazini, n ap wè ke li ba ou yon warehouse receipt number, ki se nimewo etikèt k ap sou bwat la, kiyès, ki konpayi ki livre bwat la pou ou lan Marabou, ki non kliyan an, epi ki dat ke nou resevwa l lan Marabou, e sou ki vòl ke li rantre soti Etazini pou l rive Ayiti. Donk, otomatikman ke nou wè tout enfòmasyon sa yo, sa vle di ke koli a li resevwa lan Marabou, e si nou wè gen dat, dènye dat sa, sa vle di ke koli a se sou vòl sa ke l te ye. Mentnan, si se yon koli ki pa ko rive lan Marabou, n ap wè l parèt konsa. Sa vle di ke nimewo sa ke nou wè la, li di w no matching entry tracking number, sa vle di ke nou poko genyen koli sa anrejistre nan Marabou Etazini. Mèsi.